Kòman pou fè photoshoot sou telefòn ou. Alò jodi a se videyo sa m pote pou ou. Ou menm ki gen telefòn ou ki pa ka fè bèl foto oubyen lè ou fè foto a, foto a pa bèl, ou pa renmen foto a, ebyen ou tonbe sou bon videyo a nan, paske nan videyo jodi a nou pral montre w kòman ou kapab fè photoshoot sou telefòn ou. Men se pa touswit, se jis aprè sa. Salut tout moun, byenveni sou chanèl Konsa avèk Tech la, si w ta nouvo, e si w ta nouvo tou n ap mande w pou abòne. Kòm m te deja di n deja nan videyo jodi a nou pral montre w kòman w kapab fè photoshoot sou telefòn ou. Jis avan n kòmanse n ap pwofite okazyon an pou n remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl lan, e ou menm ki potko fè sa, n ap mande w fè sa kounye a. Ou fin fè sa? Ebyen ann ale. Pou n fè sa n ap bezwen yon ti aplikasyon trè lejè. Nou prale sou Play Store. M te deja fè rechèch la deja, n ap ekri nan ba de rechèch lan. Blur photo. BLUR. Voye l ale. La ok, l ap vin parèt konsa. N ap wè premye a, sa se dezyèm nan, n a klike sou dezyèm nan. M te deja telechaje aplikasyon an deja. Ou menm ki potko telechaje l, m ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou ou. N a klike sou ouvri. L ap pran ti tan. Ok, lè l vin parèt konsa, n ap wè 3 opsyon. N ap wè background, n ap wè blur, n ap wè drop. N ap klike sou blur an. E paske sa e blur, e choute, n bezwen choute foto a. N ap klike sou li anlè a. Ok, yo ban n posiblite pou n chwazi yon foto, men m pral chwazi yon foto. Ok, m ap pran foto sa. M ap tann li mache. Ok, foto a gentan fin telechaje la. N ap mande w gade videyo a jiska lafen pou pa rate anyen nan videyo a. Jan n ap gade la, nou wè deyò a kòmanse blur. Ok, n ap pran, pa egzanp, n ap pran premye a la. Ok, lè l fin bay premye a la, n ap wè deyò a kòmanse blur. Nou gen dwa avanse sa, nou ba l volim nou vle. Sa va depan de nou menm jan nou vle travay foto nou an. Pa egzanp, n ap klike sou apli, nou pral pran, n ap pran dezyèm sa ankò, nou pral ba l yon ti bagay dèyè l la. Ok. N ap fè apli. Aprè la, nou pral bay foto a koulè, n ap klike sou Relight. Ok, n ap klike sou premye a la. Jan n ap gade la, nou gentan wè foto a kòmanse byen klere la. N ap ba l ti koulè nou vle la. N ap gade la, foto a gentan byen klere. N ap klike sou apli, nou gen dwa ba l ti koulè toujou. Men nou pa ap, nou gen dwa ba l ti dèyè foto a ti koulè toujou. Dwa sa depan de nou menm kijan nou vle bay foto a. Jan n ap gade la, nou wè foto a gentan byen choute la. Aplikasyon an, foto a gentan byen klere la. Ebyen se la nou met fen nan videyo a, n ap di w mèsi dèske w regad videyo a jiska lafen. Si w ta bezwen anrejistre, n ap klike sou done nan la. Done nan, epi n ap klike sou ti sin anrejistre a adwat la, n ap klike anlè a la. Epi n ap tann sa, n ap di don't show again. N ap wè imaj save. Ebyen se la nou met fen nan videyo a, n ap di w mèsi dèske w te regad videyo a jiska lafen. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou, silvouplè. Like videyo a, kite yon kòmantè pou nou nan seksyon kòmantè a. Bye bye, n ap kwaze nan yon lòt videyo.